Kadilak. Alo? Sa gen la frè m? Yo, sa gen la? Poze, ban m di w, Miami la. Èske w wè ti fanm, ki jan manzè rele ankò? M bliye, yon ti fanm ou te genyen. Bedjine pa bò kote w la? Non, li di sa? Yeah, manmzèl. Tande, men kaka. Hein, sa k pase? Ah, Kadilak. Kadilak ou live sou Instagram wi Kadilak. Oh bon, m pa, e pa ou k live e ou k rele m wap mande m ki fanm m te gen, m konn fanm mwen te gen wap pale. Kadilak, ou gentan ban m non fanm nan wi menn. Hein? Kadilak. Ok, ou live tande. Kadilak, wap fè koken. Ou gentan bay non fanm nan. Tony, ou kraze relasyon. Tande. M pap kraze relasyon a Bedjine. Sorry frè m, padon. Ou live sou Instagram, sou TikTok. M ale Kadi, I love you. Yo tire sou djaz la, yo.